Jezi. Ooh, gad on maladi k vin pou touye m. Se dat m pa wè kouzen m mesye, ban m fon rive lakay li an m wè si m pa wè l. Oh, kouzen sa k gen la? Poze, kouzen. Sa k pase menm? M tande depafwa w ap vomi, w ap touse. Depafwa m pa konprann mwen menm non men. Ah, kouzen, piga w gen kowona non. Monchè kouzen, m p ap ba w manti. Pito e kowona m te gen. Oh, kouzen, kòman pito e kowona w te genyen an? Pito e kowona m te genyen menn. Oh, kòman sa? Ebyen esplike m non kouzen. Monchè, ban m di w yon bagay. Avan yè menn, yon bagay m ap fè djòlè pou li bay. Se sèl mwen ki genyen l nan ti jèn gason pete yo. Wi. Avan ou konn vwazin nan pran m menn, vwazin nan kenbe m menn, vwazin nan bat mwen, l bat mwen menn. Annapre menn, m pa ka fè fòs non menn. Sa l pran? Monchè, m p ap ba w manti. Vwazin nan tèlman fin bat mwen, l bat mwen menn. Vwazin nan pèdi m bay. E kouzen, ou konn sa k pi fòkè a menn? Jodi a fè m 3 mwa m pa janm wè règ mwen non. An! Kouzen, ou gen 3 mwa gwòs anndan kay la ou pa janm di sa?